Ok, bonjou, bonswa, kòman w ye? Mwen genyen 5 tips ki ka fè w al viral on TikTok. Premyèman, fò w ka orijinal, pa kopye moun. Se pa paske moun nan fè yon bagay, ou panse w pral fè l tou. Menm ke moun nan viral, se pa sa k pral fè w viral. Dezyèmman, pa fè konpetisyon a pyès moun. Se pa paske zanmi w lan gen 1000 abòne, ou menm w ap prese pou lage 50 000 videyo jis pou ka fè 1000 abòne a tou. Non. Lè konsa, ou p ap janm fè menm de twa abòne paske ou pa mete tout ou menm nan sa w ap fè a. E twazyèmman, fò w ka vin like kritik. Ok, e lè w ap fè kritik ou fè l negatif, pa janm al pozitif. Si w ap pale de yon sijè, make sure ke w ale negatif, ou pa ale pozitif. E katriyèmman, mwen konnen nou menm Ayisyen nou pa gen po tenn. So, pa turn off comment ou, pa fèmen kòmantè w. Paske lè w fè yon kritik ki negatif, ou konnen moun pral di betiz. Plis moun ki kòmante, se plis moun k ap wè videyo a. So, pa janm turn comment ou off. And then, senkyèmman, bagay ki ka fè w pèdi chanèl ou, bagay ki ka fè Ayisyen an anraje, reponn Ayisyen anba kòmantè w. Kite yo pale, sa y ap di an, se pa ou menm li sanble, ok? W ap toujou jwenn moun ki ap bay pwendvi pa yo, menm jan ou menm ou bay pwendvi pa w la. So, pa stop pyès moun pou moun nan pa vini anba videyo. E, si w ap pale avè yo se paj ou, w ap pèdi paj ou. So, please, pa reponn yo. Se 5 tips sa m genyen pou al viral sou TikTok. Ou pa bezwen al anba live moun. Depi w aplike 5 metòd sa yo m ba ou a, nan mwens ke 2 jou, ou ka ale viral sou TikTok. Peace. Le pou yo ripote videyo, yo prale pou yo ripote paj ou, w ap pèdi paj ou. So please, pa reponn yo. Se 5 tips sa m genyen pou al viral sou TikTok. Ou pa bezwen al anba live moun. Depi w aplike 5 metòd sa yo m ba ou a, nan mwens ke 2 jou, ou ka ale viral sou TikTok. Peace.